telefòn sa tou ye la? Wè. M pa twò. Kot ti nonm nan ou bay pou Darlens lan? Darlens! Darlens wi! Ou poko janm rele pitit sa pou li la menm. Kote w ye la? Li pa gen tan plis pase m. Mwen menm k ap pede travay menm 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 lè travay m gentan prèske rive la wi. Darlens! Fò m ta gen pou vini. Prepare kò m la. Bonjou. Gade non. Emma. Ou konnen, bagay la ki te pase tou dènyeman an, m mèt dòmi m pa ka fin panse ansanm avèk bagay sa. Sèl bagay sa ki nan tèt mwen Darline, ou fè m fache, gran timoun tankou m pa ka nan ap pede leve men sou ou. Pou nan laj ou rive a pou m ap pede leve men m sou ou, pou ap pede fè m move, pou ap pede fè m fè move san nan eta sa, kote se te w konnen ke trè byen move san pa bon pou mwen. M konn sa manmi, men m pa t konnen si sa t ap rive jiske la. E poukisa w pa evite fè sa? M pa abitye gen moun k ap vin pote plent pou ou la. Ou pa konn abitye wè m gen kèk menm fanmi m pa asèpte vini la. Epi kounye a la pou kareman pou ap pede fè moun ap pede vin. Kisa ti dam sa gen dèyè do li ou pa ka ret ou pa ka poze w toujou a? Konbyen fwa pou m pale w de li, hein? Konbyen fwa pou m di w ke jan de moun sa yo m pa asèpte yo Darlene? M pa asèpte yo e m p ap janm asèpte yo. Kounye a la ou pran letan pou ap plede mache ansanm avè l, kounye a ap fè ti bagay womans nan lari an, pa sa? Men manmi, jan yo vin di w bagay lan, e pa t janm konsa vrèman non man. Pa t janm konsa? Men tout tan, ou pa ban m tan pou m eksplike w sa k pase an, ou aji men m pa t ka. Ou konn sa k fè m pa ba w tan pou m aji? Se paske m te pale w pou ti dam sa deja. M wè w ansanm avè l ap charye sesi sela ansanm avè l, m di w non. Epi lè fin ankò ou oze ou fè moun ap vle vin pote m plent pou ou, sa sa vle di? Ou konn sa m ap di w dènye fwa. Ou wè la maten an la m pral travay. M ta swete lè m vini lè m vini nan aprè midi an la m pa tande yon lòt bagay ki vin boulvèse lespri m. Ou tande sa m di w la? Antouka Darlens, ou pa timoun piti pou m ap pede pale anpil konsa. Fon fason pou w aranje sa. Se sa, ou wè sa k te pase tou dènyeman an, e pa sèl li k ap pase. Ou tande sa m ap di w la? Si se espedye pou m espedye w nan kay la, m ap espedye w. Ban m pase. Pran dèyè valiz mwen pou m ale. W a sonje m di w lè m vini pita m pa swete m tande yon lòt bagay. Soti nan lari a, men m pa ka konprann. Yon timoun ap ransape moun konsa, mwen menm kote m ka nan bagay konsa. Oh. Bonjou pitanm, kòman w ye? Bonjou tonton. Oh. Kòmsi lòt, depi lòtrejou m pa janm wè vwazen an. Sa k pase? Papa m gen, jodi a fè papa m 3 jou depi papa m te nan jaden papa m pa janm tounen. 3 jou? Wi. Koma bo. Li pa janm vini? Non papa m pa janm vini. M ale nan jaden an, m chèche l tout kote m pa wè l. Mezanmi. Enben, li ka rive kote kèk moun, petèt. M pa konnen, men jodi a fè 3 jou papa m pa konn dòmi deyò. Li pa rele w nan telefòn? Non, m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn, podyab. Enben, an nou swiv pou nou wè. Petèt li gen dwa ap vini. Wi, tonton. Dakò, pitanm. Antouka, pòte w byen. Wi, mèsi. Ok. M ap pran lari a konsa. Jan m ye a. Kòman nou ye timoun? Ok. M pa menm gen bagay pou m manje menm ke sik la tonbe. pa ban m vin chèche kò m. Ban m fè yon ti sèlfi pase. Sa m al fè kòb la. Oh, Bondye. Sa pa gen batri. Ah, mesye, m vrèman idyo. Eh, oh. Sa pa Lolita. Ouh. Ban m, ban m. Ouh! Voici l'amour de ma vie. Ouh! Comme le soleil est belle. Loli. Kòman w ye? M byen, wi. Ou byen? Poukisa ti figi w mare konsa? Ou pa kontan wè papi? Wè kijan m byen kontan anpil. M pa vle pou matant m konnen bèy sa, papa. Si matant m konnen bèy sa, sa vle di l pa bon pou laky m non. Oh, bon, m gen kòb, ou konnen se yon bòs mwen. Et tu konnen ke je suis amoureuse de toi. Non, m pa konnen bèy sa w ap di m la, papa. Sa se du bon français. Quand je parle de français, je suis tellement amoureuse de toi, tu vois, que je parle de français. M di w m pa konnen, mesi. Ou pa konnen, ou pa t pase lan lekòl, ou wè lè m ap eksprime m an fransè pou di c'est bon, hein? Ah, m pa konnen bèy sa ankò. Ou wè sa m ap di a? Li p ap janm ka byen ansanm avè m. Premye gentan sòti. Lè m vini m ap dokipe. Kot Lolita! M bliye si m voye tifi sa nan mache a. Bon, ou pa janm wè avèk ou? Wè m byen talan. Ah, m pa konn sa w ap di a. Ou pa konn sa m ap di a. Non. Wè, jodi a fò w reponn mwen paske je suis amoureuse de toi. Non. Tu es le soleil de ma vie. Non, welcome. Oh, oh. Epi wè, traka m rele, tande. Wè, ah, mèsi. Mesi, welcome. Aujourd'hui, je te porte un petit fleur pour montrer mon amour pour toi. Ah. Et cette occasion, je t'offre un fleur. Non, non. Tu veux pas recevoir ça? Non. Ok. Alors, c'est parfait. Oh bon Dieu. Il est timide. Hein? Quand je te vois, je vois comme un soleil qui brille ma journée. Ah, m di w m pa konn, lè fini m bezwen ale, m prese. Ah, ou prese? Ah, men, n ap pale lòt bò a. Hein? Non, non, m pa vle pou matant m konnen bagay sa, papa. Ou pa konnen bagay sa? Ah, men, ok. Ale? No. Hein? Non. M ale non, m ale. Paske ou pa vle pran ti flè a ke je pote pou toi. Non. N ale? Kisa? O, n ale. Fè n ale. Non, m pa konn sa w ap di m. Bon. À la prochaine. Ah, mèsi. Je suis allé. Fò m pale ansanm avè w. E pale pou kisa? Bon, di m wi. Ah, men si m pa t bezwen w Alkè, m pa t ap vin chache w. Men kanpe non pou pale avè m. Bon, zòn sa pa gen lonbraj menm, kòman fè rete nan dezè sa, nan solèy sa? Ah, kanpe la, solèy la bon pou mwen, rasta la siyay m ye, tout ba mwen tout siyòt. E m gentan prè la. Tande non. Ak tout bat bann bon siyòt la, m pa bezwen konnen anyen de sa w ap di m nan. Ou konnen m gon misyon pou ou? Wè, ki misyon ye la? Èske w si ke w ap ka jere wòl sa pou mwen? Oh, oh, ou pa, fò m drip, fò w ban m kòb wi, pase fò m drip. Ou wè kijan m ap drip la? Ou konnen m pa raz pou bagay konsa. Ah, men ban m misyon. Se Dalens. Ok. M bezwen pou ka mete yon pwendvi sou Dalens. Oh! Antèn an mwo wi. Kote ye m la m ap la. E pa la kesyon de kote ye. M bezwen pou ban m yon rapò solid sou Darlens. Sa vle di tout sa li fè, tout sa, ki kote l ale, Depi Dalens deja mete pye l devan lakay la, m pa asèpte tankou pou m pa ta gen kontwòl Dalens. Paske m sispèk Dalens ap kache m seri de bagay ke li pa vle avwe m yo. Ah, ou pa bezwen pè. Tout bagay ap sou kontwòl. Èske w si ke w ap ka jere sa pou mwen? Oh, depi w ap fè m drip, wè kijan ti fresh yo sou mwen la, fò m achte lòt fresh, fò m byen kanpe, wè. Se yon misyon m ap ba w jere pou mwen, e pa bagay gratis m ap mande w non. M pa di sa tou non, ou konnen se madanm nan w ye. Ok. Epi m ap mande w, m di w yon misyon m ap mete w sou de epi w ap pale m de fresh, w ap pale m de sesi, de sela. Ah, ou konnen tout bagay sa yo, mwen se rasta la, si ay mwen fò m yon trust. Ok. N ap fè y. Aha. Dè demen si Dye ve. Bon, m pa menm tou nan tout demen si Dye ve. Dayè, Dalens gentan soti lakay la, m pa konn kote l ale. M fenk fin sot pale ansanm avè l la, m di m ap rive nan travay la, li gentan deplase. Ayayay. M p ap bay legen nan fanmi pa m. Sa m di Dalens lan se sa pou l fè. Ou gen rezon, madanm. Si m di l deplase la, se la pou li deplase. Li pa gen dwa fè lòt pa ankò. Ou gen rezon, ou gen rezon. Men piske li pa vle tande m, w ap rann mwen sèvis la, silvouplè, pou w mete yon pwendvi sou li. Ok. M konnen se zanman yo ye. W a veye w ansanm avè m, ou trayi m, w ap kaka. Ann mete sa akote. Ann mete sa akote? Bon, ou konnen m mete bon espyon nan tout ti zòn nan la, m ap chache nèt. Enben, sèl sa m ap fè w konnen ke mwen m pa janm mete lajan m deyò pou granmesi. Ou tande? Ou tande. Dakò, m pa swete peye w nan lari. Lè m sot nan travay, rive jwenn mwen lakay la, n ap fin pale. W ap bay chèk la, wi? Mwen dakò. Ok. Paske li fè gran mèvèy nan lavi m. Si jounen jodi a m ap mache pou m ap preche labòn nouvèl, se yon gras, se yon favè l fè m. M ta renmen nou menm jan avè m tou, paske sa l rezève, je ponkò wè, bagay ki poko moute nan kè lèzòm. E m ta renmen nou tout k ap tande m, sa ki nan kay yo, soti vin pran lapawòl de Dye, paske gen yon lè, p ap gen tan ankò, paske lemond fini, se zo lemond ki rete. Bonswa, demwazèl. Wi, bonswa, mesye. Kòman w ye? Bonswa. Mwen pa konnen si w gentan asèpte Jezi nan lavi kòm sovè. Li nan men w la? Ah, li nan men m. Mwen pa konprann non tou, sa w gen? M pa fè, e yon lòt fwa wi, paske m prese, silvouplè. Pa fè sa. Wi, m prese yon lòt fwa. Mezanmi, m pa ta vle pou w di m pa t ba w mesaj la non. Paske manman pa ka sove w, papa pa ka sove w non. Sa li a pèsonèlman wi. Yo kolèg, yo a kòmanse la jodi a menm. Yo kilè gen la menm? Bon mwen ti lè menm. Paske men kilè ye nèg yo poko janm ka leve nou sou pòs menm. Se tankou e vye zonbi nou vin fè la nèg yo menm. 3 zè 21 nèg yo pa ka vin leve nou sou pòs. Yo, pa santi nèg yo. Ou wè kòman bagay la vin fèt nèg. Wè nou pa menm gen komisarya nan ti bout kwen nou vin kanpe nèg. Wè. Nou menm kanpe nan bout kwen n ap boule solèy li l ap mache kòlèg. Kòlèg mache grenon kòlèg. Mache nan tout ti fanm nan katye a. Dayè ou gentan wè kòman nèg yo fè bèl la deja, pa gen komisarya, e nou menm k ap viktim. Chita mache pou kò w. Konnen sa vin sa ka defann ou. Map di la, e la pa nou konnen madanm nan pa ka kite konsa li sèl. Madanm nan pa ka kite konsa li sèl. Mache nan la, e nou sou pòs, nou sou pòs, nou pa gen madanm tou nou menm. Vye selibatè andisi nou ye. Ah, men, ah, wè, kounye a, arete w, arete w. Zam la ka sezi w tou. Zam la ka sezi w. Kounye a, w ap fè la sou men, w ap di m arete w. La konsa menm chak jou la nan ti bout kwen. Bonswa. Bonswa madam. E, eskize m, men kote nou m te vini. E, papa m m ap chèche m pa wè l. Papa w ap chèche w pa wè l? Kòman? Papa w ap chèche w pa wè l? Non. Kòman w rele? Stacy. Stacy. Sa ta di m te wè w nan moun yo ki t ap boule komisarya lotrejou a. Pa di m ou pa t nan moun sa yo. Se pa mwen. M sonje koulè rad sa m te wè. Se pa li menm. Se pa li menm? M si ke se pa nèg yo ki voye w la ankò. E bò Joli tou. Ou di w vin gade pou wè ou pa wè papa w. M vin la pou nou ede m chèche papa m. Sa fè yon semèn depi m pa wè papa m. Men w ka ban nou kèk ti enfòmasyon sou papa w pou nou ka note, pou nou ka ede w chèche l. Wi. Kòlèg note. Mwen menm m pral poze w kèk kesyon. Èske w ap prè pou reponn mwen? Wi. Note kòlèg. Kòman papa w rele? Yibambe. E kounye a, ou bezwen pou n al avè w, pou n al chèche papa w, pa vre? M pa konnen piske nou menm, se nou menm kounye a k ap ban m kilè pou m tounen, pou m vin pran rès enfòmasyon yo nan men nou, m pa konnen. Ki jou w ap ba l kòlèg? A se demen. Dakò, mèsi. Dakò. Pote w byen? Wi, mèsi. Stacy, pa vre? Wi. Dakò. Se fò nou fè pridans wi. Ben, chache anba raje sa. M pa ka nan bèl randevou jodi a, men m pa ka al anba raje sa. Anba raje a toujou chaje nèg. Chaje moun. E nèg bandi sa yo anba raje yo te sèlman. Mwen pa kite nèg tiye m. M konnen m ap renmen pwoteje yo sèvi. Yo ka sèvi m tou. Gade yon gras m ta vle a chak grenn moun. Oh bonswa, ou retounen ankò? M pa konprann ou, sa w genyen? M pa konprann ou, talè a m ap voye show, m pa konprann, kisa w genyen? Ok, e pa mwen m ap chèche m nan wè l. Ah e vre? Ah se sa k fè w konsa, depi kilè w ap chèche l? Wi, sa fè yon semèn. Se vre? Bon, kòm m ap ede w priye, m ap fè w kado yon kesyonè. Men pou etidye sa, chak maten, ale wè sa? Sa se yon pen espirityèlman. Sa kapab ede w, li kapab ba w fòs. Ou tande? Sa vle di m ap ba ou l e m ap ede w priye. Ou wè, a chak fwa lè w pral dòmi tou, toujou priye. E Bondye kapab vide benediksyon sou ou menm, epi li menm, l ava chache jistis avè w. Ou tande? M ta swete w pase bòn aprèmidi. Dakò, mèsi. Dakò. Bon, Jezi ap retounen. M ta swete nou tout pran Jezi. A chak Ay, ay, ay. E sa livè sa gen la? Ti frèt sa twò piti menm pou m ka pran sa pito. Pran sa pito. Bezwen konnen ki bagay moun ap pran sa pito. An koze konsa. Ay! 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 Kòmsi, kòmsi, pati pou Kendji, Kendji, mwen menm pa bat li. Oh, sitwayen, mwen ap swiv? E, non, on ti bwa m t ap. Gade monchè, pa ranse ansanm avè m, m pa konn nan rans ak moun non. Apa, e, si w a siye vizaj mwen, e, pran sa non. Siye vizaj ou, gade frekan mezanmi. Sa mwen sa fè la? Woy! Kout mechan kèk kout wòch ti vakabon, timoun pa respekte granmoun alèkile non. Frekan, se pou te kanpe. Timoun pa respekte granmoun pou chak mouvman m fè nèg la fè. Ki frekan sa ap swiv mwen ah. Bon m ale kote tonton m nan. Bèl dlo sik la tonbe. M te ka wè tifi sa. Eyo Stacy! Oh, darling. Stacy. Kòman w ye? M konsa, m anfòm. So, ou eskize m, ou santi m rele w fò wi. Ok. So, w va eskize m pou sa. E kibò ou prale la? E la ka tonton m ma prale men gade si gen sik, m sot pran dlo sik talè a, li tonbe. Oh, tèt chaje. Anfèt, m pa deranje w? Non. Ah bon. But, m te jis vini la, m pa t menm konnen si m t ap wè w vrèman. E chans pa m mwen wè w tou. But, gen yon bagay m te chwazi pote pou ou, m pa konnen si sa ap deranje w. Tout sa k ladan l se pou ou. Pa fè m wont, Stacy. Ok? Ok, e valiz la? Non, ou mèt pran l, pa gen pwoblèm. Dakò? M pa konnen si sa ap deranje w, èske w ap kontinye oubyen w ap retounen? M byen ta renmen lakay ou. Ok, m ap tounen, m ap moutre w kay mwen, apre sa m ap al kote w pita. Gad kijan m sòt. Ah, gen yon enbesil tou. Apre sa, kisa ou te manje maten an? M poko manje. Oh. Bagay la gate nan men m. Bon, sa m ta fè la? Bay di madanm nan sa. An ap mache konsa. Tout timoun ap vin mache dèyè dwa moun. Mesye, m ap fè va sou li, repliye, repliye. Ap pote style. Shit, mesye, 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 men malpwòpte a wi. Mesye, n ap tiye michon fwa, mesye, mwen ye wi. Yo rive, rive. Oh! Men misye, men misye, mesye! Chèf, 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 chèf! Chèf, mesye pa pran bal yo, avanse, avanse, avanse! Mesye pa, chèf, mesye pa pran bal. Chèf, chèf, chèf! Chèf, chèf! Mesye, mesye, mesye! Mesye!